Yon gwo salitasyon oubyen yon bèl salitasyon a nou chak k ap gade videyo sa. Non pa m se Ocenico Philippot e non chèn YouTube sa rele Koze Mizik. Mwen gen plezi pou m kapab prezante nou yon teknisyen vokal ki te la avèk nou nan jou ki sot pase yo. Se Mackenson Petit. Avèk Mackenson Petit, jodi a nou gen pou nou pale de kategori vwa yo, tankou soprano, alto, tenò. M konnen ke w ap chante nan koral, w ap chante nan gwoup, e ou se lead vocal, nan yon sans ke ou se yon atis, ou dwe gade videyo sa soti nan tèt la rive nan pwent kote li fini an. Li genyen pou tout moun. I ka se apèn w ap kòmanse nan chante, ou p ap gen pwoblèm. Ou te gen dwa konn chante deja oubyen w ap kontinye, tankou ou menm ou ka moun ki gen nivo entèmedyè. E moun tou ki gen nivo avanse, ou pa gen pwoblèm. Si ou se moun ki swa ki nan ekòl de mizik, ki nan fakilte de mizik, ou pa gen pwoblèm pou kapab gade videyo sa. Pran san w pou gade paske videyo sa li fèt pou ou menm, w ap wè anpil materyèl teknolojik ke nou pote pou ou, alò Mackenson pote pou ou, pou ke w kapab konprann videyo sa. Gade videyo sa san manke yon ti kras, epi m p ap ba w manti ke ou p ap regrèt anyen, epi pataje videyo sa. Mèsi, e nou fè plas a Mackenson Petit. Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de ki bò w ap gad videyo a. Jan Maestro se di l deja, non mwen se Mackenson Petit, e dabitid mwen sou chanèl Mackenson Petit Share, kote ke mwen pataje lide ou sinon ti kal konesans mwen genyen sou kestyon music production, ki se kòman ou kapab pwodui mizik ke ou genyen yo, e answit sou sa ki rele ekriti mizikal, osinon kòman ou kapab ekri mizik ou yo sou patisyon via Sibelius. E tout sa yo disponib pou ou e se gratis, souple. Ou ka al gade yo e aprann tout sa ou kapab aprann e pataje sa ou aprann yo avèk lòt moun. Pou nou pa pèdi tan, nou pral pale jodi a sou sa ki rele kategori vwa yo, ansanm avèk rejis chak kategori sa yo, osinon chak tip tou piti ki nan kategori sa yo. Dakò? Nan tout videyo ke nou gen pou nou prezante sou chanèl Koze Mizik la, nou pran responsabilite pou nou pati sou prensip ke ou pako konnen anyen nan mizik vokal akademik lan oswa nan mizik akademik lan tou kout. Pou rezon sa a, na va itilize metòd ki pi senp yo pou aprè ou fin gade videyo nou yo pou ka chita ap pale mizik la ak nenpòt ki mizisyen ki te pase nan Inivèsite Lenbe ki se ICNH nan Boza, nan IEH ki Limonad la, nan ENA, oswa nan kèk lekòl mizik de referans ann Ayiti tankou Cemuchka, Sent Trinite, pou nou site sila yo sèlman. San pèdi tan, jan nou te di nan kòmansman videyo a, jodi a nou pral pale de kategori vwa yo epi rejis yo. Konsa, ou menm w ap ka konnen ki vwa ou fè epi ki rejis ou. Men an menm tan an, pou byen konprann sa nou pral eksplike yo, nou jis mande pou w kapab swiv ansanm avèk pasyans epi sitou, louvri lespri w pou konprann paske nou pral pran san nou pou nou eksplike w tout bagay byen pwòp. Dakò? Avan menm nou ale pi lwen anndan sijè jodi a, gen 3 bagay ke nou bezwen konnen ki pral fasilite konpreyansyon nou. 3 bagay sa yo se pòte, kle sòl ak kle fa. Kisa ki pòte a? Pòte a se 5 liy ak 4 entèliy ki kouche orizontalman. An pasan, entèliy yo se espas sa yo ki twouve yo ant liy yo. Kounye a nou konnen kisa yon pòte ye. Bwavo tout moun. Avan menm nou pale de kisa kle sòl ak kle fa ye, fòk nou ede w konpwann kisa yon kle ye dabò. Yon kle se yon senbòl mizikal ki pèmèt nou konnen non chak liy ak entèliy ki sou pòte a. Li pa sèlman bay liy ak entèliy yo non, men li bay yo yon otè tou. Nou pral eksplike ou sa nan pwatik talè konsa. Koulye a, kisa ki kle sòl la? Li senp, nou pa bezwen konplike l. Sonje definisyon kle a, ki di se yon senbòl mizikal ki pèmèt nou konnen non chak liy ak entèliy ki sou pòte a. Donk, kle sòl la se kle ki endike nou ki kote pozisyon sòl la ye sou pòte a. Osi senp ke sa. An nou fè kèk egzanp. Jan nou konnen an, sa se yon pòte tou senp konsa, li pa di nou anyen. Alright? Li jis di se yon pòte. Pa gen kesyon ou ka di m kisa sa ye, èske se yon nòt ou pa. Pa gen bagay konsa. Men sa nou pral fè. Nou pral plase yon kle sou li, epi tout bagay ap chanje. Pou egzanp sa, n ap itilize kle sòl. An nou gade ansanm koulye a. Kle sa nou ajoute a, li totalman chanje itilite pòte a. Koulye a, paske nou gen yon kle sòl sou pòte a, gen yon kote ki rele sòl nan imaj sa. Epi, se yon nòt li ye. Kòman nou fè konnen ki kote? Ebyen, kote nou wè ti ke kle a kouche a, se li ki rele sòl la. Si n ap gade byen, sòl la tonbe sou dezyèm liy lan soti anba pou monte otomatikman, liy sa rele sòl. Dakò? Ebyen, bwavo a tout moun ki konnen premye non nòt yo sou yon pòte. An nou kontinye. Koulye a, kisa ki rele kle fa? Kle fa se kle ki endike nou ki kote pozisyon fa ye sou pòte a. Egzanp. N ap kontinye ansanm. Nou gen pòte a tou senp. N ap ajoute sou li yon kle ki se kle fa a. Koulye a, paske nou gen kle fa sou pòte a, gen yon kote ki rele fa nan imaj sa. Epi, se yon nòt li ye. Kòman nou fè konnen ki kote? Ebyen, kote nou wè ti ke kle a kouche a, se li ki rele fa a. Si n ap gade byen, fa tonbe sou katriyèm liy lan soti anba pou monte. Otomatikman, liy sa a rele fa. Ankò n ap di bwavo a tout moun ki konnen dezyèm non nòt yo sou yon pòte. N ap kontinye wi. Bon bagay. Yon bagay ki enpòtan mwen vle nou sonje, jeneralman, kle sòl itilize pou nòt ki pi egi yo, epi kle fa pou nòt ki pi grav yo. Nou byen di wi, jeneralman. Pi devan nou pral fè pratik yo. Dakò? Ou pa janm reyalize kantite bagay ou konnen toutan se pa di yo di w konnen. Jis pou m di nou, nou pa reyalize kantite nòt nou gentan konnen sou pòte a la, san nou pa rann kont. Ebyen m di nou sa, si nou pa kwè nan tèt nou, mwen m kwè nan nou. Tout moun k ap gade videyo sa la depi nou piti, nou pa ka di nou pa konn di do re mi fa sòl la si do. Anpil nan nou, nou konn ap fè blag ak sa. Jodi a m pral montre nou kòman li itil nou la sou pòte a. An nou konsidere kle sòl la avan, ok? N ap konsidere kle sòl la avan. Ok, jan nou wè a la. Si liy kote kle a tonbe a rele sòl, donk li fasil pou nou konnen non rès yo. Sitou, sonje byen, pòte a se liy ak entèliy ki fè l. Sa vle di, avan epi apre chak liy, gen yon entèliy. Sa se enpòtan anpil. Ok, avan chak liy, gen yon entèliy. Apre chak liy, gen yon entèliy. Kounye a, an nou ale nan nòt yo. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do a. Nou tout konnen depi nou piti a. Ok? Si non liy kote ke ke kle a tonbe a rele sòl. Kounye a la nan do re mi fa sòl la si do nou konnen an, men yo la. Apre sòl ki nòt nou wè ki vini? Nou wè se la. Kisa n ap fè? Enben, si sòl la, kote ke ke kle a tonbe a, se yon liy, enben, entèliy ki vini apre l la, se ladan n ap prale, enben entèliy sa rele la, paske nòt ki vini apre sòl la, se la. N ap kontinye. Apre, kote nou mete la ki se yon entèliy, kisa nou wè ki vini? Yon liy. Kounye a n ap prale nan 7 nòt nou konnen depi nou piti yo. Do, re, mi, fa, sòl, la. Apre la, kisa nou wè ki vini? Si. Enben, liy sa se si li rele. Oke, n ap kontinye toujou. Nou te di do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Kounye a la, si liy sa rele si, ki nòt ki vini apre si? Se do, pa vre? Anben, n ap kontinye. Nòt sa rele do. Sa vle di entèliy sa rele do. Èske nou konprann? Se menm jan tou, tout w ap kontinye, w ap jwenn do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si. Se egzakteman konsa w ap kontinye avèk pòte a. Oke, si nou gen do, apre do, kisa nou wè ki vini? Se re. Anben, n a pral gen liy ki vini apre entèliy sa kote nou sot plase do a, li rele re. Ebyen, entèliy ki vini apre kote nou sot plase re a, li rele mi. Epi dènye liy ki vini apre mi an, li rele fa. Se konsa n ap fè l. Oke, kounye a nou tounen nan sòl, premye sòl nou te jwenn nan. Sonje m di nou pòte a se liy avèk entèliy ki fè l, epi gen entèliy avan epi apre liy yo. Èske nou pa wè yon entèliy avan liy ki rele sòl la? Ebyen oke, nan do, re, mi, fa, sòl, la, si, do nou genyen an, kisa nou wè ki vini avan sòl? Se fa. Ebyen entèliy sa tou ki vini avan sòl la rele fa. Kisa nou wè ki vini avan fa? Se mi. Enben n ap wè on liy avan entèliy ki rele fa, se mi li rele. Egzakteman. Se sa k fè moun yo di, nan kle sòl la, non 5 liy yo se mi, sòl, si, re, fa, epi non 4 entèliy yo se fa, la, do, mi. Nou jis kanpe la pou jodi a. E se menm bagay la pou kle fa. N a prale yon fwa. Ok, jan m te di nou deja, n ap gade nan kle fa a. W ap wè ti ke a tonbe sou katriyèm liy soti anba pou monte a. E yo di sa se fa, dakò? Non liy sa se fa. Ebyen, n ap wè yon entèliy. Sa vle di, se nòt ki vini aprè fa. Si nou fè referans avèk nòt nou konnen ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do yo. Ki nòt ki vini aprè fa? Se sòl. Sa vle di, entèliy sa ki vini aprè liy fa kote ke kle a tonbe a, li rele sòl. Epi, liy ki vini tou aprè entèliy sòl la, si n ap fè referans a nòt nou konnen yo ankò, do, re, mi, fa, sòl, la, ebyen aprè sòl, nou genyen la, pa vre? Epi, si n ap tounen kounye a la, sonje nou di pòte a se yon konbinezon de liy avèk entèliy. Sa vle di, devan chak liy, oubyen avan chak liy e aprè chak liy, gen entèliy. An nou tounen nan nòt fa a, kote ke kle a tonbe a. Nou wè yon entèliy avan l. Entèliy sa a, se nòt ki vini avan fa. Ki nòt nou wè nan do, re, mi, fa, sòl la? Se mi. Ki nòt nou wè ki vini avan mi? Se re. Ebyen oke. Ebyen n ap di liy sa tou ki avan entèliy mi an, se re. Kounye a nan do, re, mi, fa, sòl, la, si, do a. Ki nòt nou wè ki vini avan re? Se do. Sa vle di entèliy sa ki vini avan liy re a, se do. Avan entèliy do a, n ap wè on liy ki vini. Oke, sa vle di anba pou monte, w ap wè nan dezyèm liy lan, li gen on non tou. Si entèliy ki vini apre liy sa se do, ebyen, liy ki vini avan entèliy sa se si, epi entèliy ki vini avan liy sa se la, epi liy sa nou rele premye liy lan soti anba pou monte se sòl. Bravo! M konnen aktyèlman w ap mande tèt ou poukisa ou oblije konnen tout sa yo, lè ou jis bezwen konnen oke, ki vwa m ka chante eksetera. Men pou konnen sa, e pou konprann sa, e pou ede lòt moun konprann, ou oblije konprann pòte a, e kòman li ka ede w avèk konnen ki rejis ou, e ki otè nòt ou ka chante yo ye. Oke? On ti kal pasyans anplis, epi w ap bon. Koulye a, se moman pou nou kapab pale de kategori vwa yo, epi rejis yo. Si nou vle konprann li konsa, jan moun yo renmen di, du général au particulier, sa se lè y ap pale franse. Tankou nou ka di l an kreyòl, jeneralman, nou toujou tande ke gen de kategori vwa, ki se vwa fanm ak vwa gason. Men, nan chak kategori sa yo, gen vwa ki pi egi pase lòt. Nou konnen sa. Oke, pou vwa ki pi egi nan pati pa medam yo, yo rele yo soprano. E pou sa ki mwens egi yo, yo rele yo alto. Men, pi devan n a pral wè ke anndan tip vwa yo gen plizyè soprano, eksetera, eksetera. N ap wè sa yo apre. Men jeneralman, vwa fi ki pi egi yo, yo rele yo soprano, epi vwa fi ki mwens egi yo, se alto. Bò kote gason yo, vwa ki pi egi a rele tenò, e sila ki mwens egi a oubyen ki pi grav la rele bas. Osi senp ke sa. Youn nan kesyon nou konnen anpil nan nou ap poze koulye a la se, Kòman mwen ka fè konnen ke mwen chante bas oswa tenò si m se gason, oubyen kòman mwen ka fè konnen m chante soprano oswa alto si se fi? Repons lan se senp, se rejis la ki pwal ede w detèmine ki vwa ou chante. Se rejis la ki pwal di w ke si ou gen tèl nòt rive nan tèl nòt ou se yon bas, tèl nòt nan tèl nòt ou se tenò, eksetera. Nou pral wè sa ansanm. E se rezon ki fè nou t ap fè w fè tout jimnastik sa anlè nan kesyon pòte, kle sòl, kle fa. Ou pral wè sa. Kounye a la, nou prale ansanm nan laboratwa. Kounye a, nou vrèman antre danble nan sijè nou pou jodi a. Oke? Si n ap gade sou ekran, n ap wè isi, sa se kle fa a avèk kle sòl ki sou yon pòte, right? Menm jan nou wè l anba la tou, m pral di nou poukisa. Epi isi, se rejis yo. Nou wè soprano, yon bagay ki make do C4, ki se do 4, a sòl 5, ki se nòt sa. Alto, ki se sòl 3, ki se nòt sa, a re 5. Tenò, nan kle de fa kounye a, ki se do 3 oubyen C3, a F 4, ki se fa 4. Nou gen bas, ki se mi 2 a do 4. Ok. Pou plis konpreyansyon, nou pral fè yon ti pale de notasyon. Gen notasyon fransèz epi notasyon anglèz. Sa vle di, kòman ou ekri nòt yo ki se do, re, mi, fa, sòl an fransè. Epi an anglè ki se C, E, F, G, A, B, C. Sa vle di, se Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Se menm bagay la, m ap mete yo anlè pou nou jis pou rapèl, paske lè nou wè C a, se do li ye. D, se re, eksetera, jan nou ka wè la. Ok? Ok. Kounye a la, an nou kontinye. Jan sa prezante, si nou wè sa, rejis la konsa, nou pa vrèman ap ka detèmine kisa yo ye. Kounye a pou m ede nou plis, paske m konnen nou fenk kòmanse, men kisa m pral fè pou nou, m pral fè yon ti rapèl de pòte nou te wè deja ansanm avèk non nòt yo. Èske nou sonje, an nou ale anba kounye a, lè nou gen kle de sòl, kote ke kle a kouche a, se li ki nòt sòl la, pa vre? Bon bagay. Se li ki nòt sòl la. Nou te di apre sa, entèliy apre sòl la se la, liy apre la se si, entèliy apre si a se do, liy apre do a se re, entèliy apre re a se mi, epi liy apre mi an se fa. Epi lè nou desann, entèliy avan sòl la se fa, epi liy avan fa a se mi. Ok. Nan kle de fa nou te di kote ke kle a chita a, se li menm ki fa. Entèliy apre fa a se sòl, epi liy apre sòl la se la. Lè n ap desann nou di si, I mean, liy lan se fa, entèliy ki avan liy lan se mi, liy ki avan entèliy mi an se re, epi entèliy ki avan re a se do, liy ki avan do a se si, entèliy ki avan si a se la, epi liy ki avan la a se sòl. Nou te gentan fè tout ti pakou sa yo e nou te konprann yo byen. Toutfwa ou konfi, retounen videyo a, poz li la epi retounen al regade premyè pati yo. Ok. Oubyen pran ti tan etidye epi pou konprann li la. Ok. An nou kontinye. Kounye a vi ke mizik gen otè ladan, nou te pale de sa, pòte a, li endike nou otè nòt yo tou. Se sa k fè nou pale de egi e grav nan kesyon rejis, sa vle di ekstrèm egi, ekstrèm grav. Ok, sa vle di toutan nòt yo ap moute, ap moute, ap moute, n ap gen liy avèk entèliy. Toutan y ap desann tou, n ap gen liy avèk entèliy. Se yonn nan rezon ki fè la a, pa egzanp, nan egzanp sa, kote nou wè C4 la, n ap wè nou wè yon lòt liy, yon ti bout liy ki pase nan mitan wonn nan. Ki nòt nòt sa ye? Yo di se do. Kòman li fè do? N ap pral wè kòman l fè do. Pa bliye nou di si nan kle de sòl sa, liy sa, se mi, paske kote kle a tonbe a se sòl, epi entèliy sa se fa, epi liy sa se mi, e entèliy sa tou ki vini avan espas sa nou wè avan mi an se re. Ebyen liy sa tou li vin tonbe tankou se do, paske se pa tankou non, li egzakteman do. Se yon lòt liy, yo rele liy sa yo liy siplemantè. Sa vle di toutan w ap desann, w ap desann, w ap desann, w ap jwenn liy avèk entèliy, yo jis rele yo liy siplemantè. Ok, si l anba, yo rele liy siplemantè enferyè, si li anlè oubyen anwo, yo rele liy siplemantè siperyè. Pa egzanp, isi nou wè sòl, epi nan kle de fa nou wè liy sa yo, ou wè li? Liy sa, pa egzanp, sa se mi, epi sa se do. Ok? Se konsa nou konnen yo. Ok, an nou fè egzèsis la toujou. Poukisa nou di nòt sa se sòl? N a pral wè. An nou tounen anwo. Si liy sa se sòl, entèliy sa se fa, epi liy sa se mi, entèliy sa se re, epi liy sa se do, entèliy ki vini avan do a se si, liy ki vini avan entèliy si an se, kiyès li ye? Se la, epi se nòmal pou entèliy ki vini avan la egal a sòl. Nou wè yo mete nimewo pou yo, m pral eksplike nou kòman yo fè mete nimewo pou yo. Dakò? Epi ensi de swit. Nan tenò nou gen tenò, yo di nòt sa se F oubyen fa. Kòman l fè fa? Si liy sa se la, paske nou gen kote kle a tonbe a ki se fa, entèliy lan apre se sòl, liy ki apre sòl la se la, entèliy ki apre la se si, epi liy ki apre entèliy si a se do, entèliy ki apre liy do a se re, liy ki apre entèliy re a se mi, e anfen entèliy ki apre mi an se fa. Nou la nou nan liy e entèliy siplemantè siperyè oubyen siperyè an bon kreyòl. Ok, se menm bagay pou bas la tou. Toutan w ap desann, w ap desann epi w jwenn sa yo. Ok? Se egzakteman sa. Kounye a nou pral montre w nan pratik. Sonje m di nou sa, si nou manke konprann, tounen videyo a ankò, l ap pi klè pou nou, sitou pou moun ki debitan yo. Men m konnen pou moun ki entèmedyè avanse yo gentan konprann, men pou ou ki debitan, fè ti pratik pòte a. Bon bagay. Kounye a, an nou ale pou nou konnen kòman yo fè do 4, do 3, eksetera. Isi, nou gen egzanp yon pyano devan nou, yon pyano konplè. Sa vle di yon pyano ki gen 80, 88 touch. Oke? Sou yon pyano konplè, nou genyen 8 do. Oke? Men do 1 isi, do 2, do 3, do 4, do 5, do 6, do 7, do 8. Kounye a la, yo chak gen yon son. Si ou vle tande son yo, nou ka fè w tande yo tou. Oke? Pa egzanp, si nou la, n ap moutre w la, nou gen do 4, men son do 4. Nou wè kote do 4 la plase? Gade, lè m touche son, gade nòt sa, nòt sa, isi agoch nèt, ou wè li? Do 4. Sa se do 4. Sa vle di nenpòt liy ou wè isi, premye liy, jan nèg yo di an, premye liy siplemantè enferyè a nan kle de sòl la, se do 4. Gade ni. Ou wè do 4. Lè m frape l, gade epi w ap wè nòt la make do, epi isi ou wè se do 4 ke m frape. Kounye a, si m touche lòt do a ki pi ba a, nou wè kote l ye, li ale nan kle de fa dirèkteman, sa se do, do 3. Ok? Si m touche lòt do a ki pi ba, nou wè kote l ye nan liy siplemantè enferyè nan kle de fa, ki se do 2. Ok? Epi, pozisyon do 1, men ni. Ou wè jis kote l ye nan yon pil liy siplemantè enferyè nan kle de fa, ou frape sa se do, do 1. Ok? N ap kontinye. N ap tounen nan, ekskize, n ap tounen nan do 4. N ap tounen nan do 4 ankò. Men do 4. Ok, kounye a si nou ale pi wo, n ap genyen do 5. Èske nou wè pozisyon do 5 sou pòte a tou? Gade isi. Men pozisyon do 5, sa vle di nenpòt nòt ou wè la, se do 5. E men ki son li bay. Nou konprann sa? Sa vle di se konsa pou pwodui son an. Se sa ki trè enteresan lè ou konnen rejis ou e kòman pou egzekite l. Depi w wè yon nòt la, sa vle di se nan do 5 li ye e se son sa pou l ba l. Ki diferan de son do 4 la. Tande do 4 la. Men si m ap fè do 5 lan, se. Nou konprann? Lè nou tande medam ap chante ti son sa yo, se egzakteman otè sa. Se la yo wè nòt la, yo oblije fè l konsa. Ok, se sa ki enpòtan lè w konn li mizik. Jan ou wè nòt la, ou egzekite l avèk otè l tou. Ok? Se yon bagay konsa. N ap prale pou do 6. Men do 6. Ou wè jis ki kote li ye sou pòte a? Gade isi. Ou wè jis kote li ye sou pòte a? Sa se do 6. Ok? N ap prale nan do 7. Men kote li ye sou pòte a. Epi n ap prale nan do 8 pou nou fini. Men son l genyen. Ok? Bon bagay, bon bagay. M panse, oubyen m gon lide ke nou plizoumwen konprann. Ok? Si nou pa konprann, jis tounen videyo a ankò. Si w manke konprann, tounen videyo a pou konprann sa m vle di, ok? Se sa k fè yo make do 1, do 2, do 3, do 4, do 5, do 6, do 7, do 8. Sa se pou yon gwo pyano ki gen 88 touch yo. Dakò? Sa se konsa ou konprann ki nòt ou chante nan rejis ou. Pa egzanp, An nou ale kounye a nan soprano, rejis soprano a ki se, soti nan do 4 rive nan sòl 5. Ok? Rejis soprano a. Soti nan do 4 rive nan sòl 5. Sa vle di ou ka chante do 4, re 4, mi 4, fa 4, sòl 4, la 4, si 4, do 5, re 5, mi 5, fa 5, sòl 5. Pou yon soprano, fò w ka chante tout nòt sa yo. Soti la, m ap pral di w ki kote, men soti la pou rive nan sòl, nan sòl 5. Ok, fò w ka chante tout nòt sa yo. Kounye a, tout nòt ki anndan sa yo, pa egzanp, ban m fè yo pou ou, nan pyano a, tout sa yo. Sa ladan tou. Sa vle di, tout nòt sa yo se nòt ou ka fè. Depi ou di se soprano, omwen fò w ka fè tout nòt sa yo. Omwen. Lè nou prale nan kesyon solo, solis yo, w ap wè ke yo ka, y ap pi egi toujou, ok? Sa vle di pou w chante nan yon kè, ban m di sa konsa, espesifikman, fò w ka fè nòt sa yo. Soti isi pou rive jis la, san pwoblèm. Èske nou konprann? Sa se rejis pou w kapab yon soprano. Nou wè yo kòm nou wè yo, se do 4 pou rive nan sòl 5. E pou m fè nou konnen sa, m t ap bliye di nou sa, sa se Roger Williams University. Se rejis, I mean, se sample rejis yo a m itilize. Daprè yon kou amoni yo t ap fè, yo t ap bay rejis yo, e se li menm m itilize, ok? Dakò. Pou nou sonje sa. Se Roger Williams University. Sa se te soprano. Kounye a, ann ale nan alto. Yo di pou alto, fò chante sòl 3. Daprè nou, ki kote sòl 3 ye? Si sa se Do 4. Tout sa ki vini avan do 4 sa, se sòl. Se, I mean, tout sa ki vini avan do 4 sa, tout se 3 yo ye. Ok? Nou gen sòl, sòl 3. Nou wè li? Sòl 3, sa se pou ka chante alto, fòk premye nòt ou ka fè se sa. Sa k pi grav la. Epi sa k egi a se re 5. Ok? Re 5. Sa se do 5. Men do 5, pa vre? Ebyen men re 5. Sa vle di pou chante alto, fò w ka chante sòl 3, sòl sa, epi pou rive nan re 5. Dakò? Se nòt sa. Malgre ou wè yo ban nou li nan kle de fa, nòt sòl sa, men an reyalite ou ka mete liy siplemantè enferyè. Ok, nou pa bezwen konfi. Jis pran la. Se sòl 3 pou rive nan re 5. Tande son an ankò. Ok, fò w ka fè nòt sa yo san pwoblèm pou w kapab yon alto. Mentnan, an nou ale nan tenò. Pou w kapab yon tenò, yo di se do 3 pou rive nan fa 4. An nou jwe do 3 pou ou. Men do 3. Sa vle di fò w ka fè nòt sa. Epi pou rive nan fa, fa 4. Sa vle di fò w ka fè 2 nòt sa yo. Do 3 pou rive nan fa 4. Ok, sa se pou tenò. Epi anfen pou fè bas. Pa bliye nou te nan bas se mi 2. Men nòt sa. Mi 2 pou rive nan do 4. Mi 2 pou rive nan do 4, pou rive la. Wè li? Fò w ka fè tout nòt sa yo ki twouve anndan. Men tout nòt sa yo. Ok, pou yon bas fò w ka fè tout nòt sa yo. Dakò? Se egzakteman sa ki rejis la. Sa vle di tout nòt sa yo ki pou soti nan mi 2 pou rive nan do 4, ki pou fè w yon bas. Ok, se konsa w konsidere tèt ou kòm yon bas. Èske nou konprann? Si nou vle m ka reprann ankò. Pou soti nan do 4 rive sòl 5, konsidere tèt ou tankou se yon soprano. Ok, m ap ban nou egzanp nòt yo. Do 4, pou nou rive nan sòl 5. Ok, sa se pou kapab yon soprano. Tande son an ankò. Son ki pi grav ou dwe ka fè pou soprano se nòt sa. Epi son ki pi egi ou ka, omwen ou dwe ka fè se sila. Ok. Kounye a an nou ale nan alto. Sonje alto se sòl 3 pou rive nan re, re 5. Men sòl 3 pou rive nan re 5. Dakò? Nou la. Sòl 3, re 5. Sa vle di se pou w ka fè tout nòt soti nan sòl 3 rive nan re 5. Tenò, se do 3 pou rive nan F 4. Ok, n ap fè l ankò. Alright. Epi, pou bas, anfen, pou bas se mi 2 pou rive nan do, do 4. Mi 2 pou rive nan do 4. Ok, n ap fè l ankò. M pa gen nòt bas la paske mwen pa yon bas. Men se egzakteman sa. Bon, an gwo, nou swete tout moun konprann. Dakò? Sonje fè ti pratik sa. Epi, rann tèt ou sèvis la, al chèche konnen ki rejis ou, chèche konnen, gade ki tout nòt ou ka chante trè byen, epi analize yo. W ap jwenn rejis ki pi laj, gen moun ki konn gen rejis ki pi laj, se nòmal, men an jeneral, fòk omwen ou ka chante nòt sa ki pi grav la, nòt sa ki pi egi a. Kounye a si l depase, ou pa, pa egzanp, si ou depase do 4 a sòl 5, ou on soprano ki gen on lòt non, ok, n ap bay li nan pwochen videyo a, men pou kounye a, al eseye konprann sa, chita konprann epi detèmine ki rejis ou ye, konsa, lè ou parèt nan koral oubyen nan gwoup kote ou ye a, di bon, m pa chante soprano non, alto m ye. Ou wè sa m di w la, antanke gason, m pa chante tenò non, mwen se yon bas. Osinon, mwen menm, se tenò m chante wi, paske 1, m pa ka jwenn nòt sa, dezyèmman, men se nòt sa yo m jwenn parapò a rejis la, egzakteman mwen menm se yon tenò. E si nou pa konprann kèk bagay e nou bezwen plis eklèsisman, m ka toujou fè yon lòt videyo. Nou mèt di sa nan kòmantè, epi m ap fè yon lòt videyo pou m eksplike nou pi byen toujou. Men nan pwochen videyo ke m ap prepare pou nou sou chanèl Koze Mizik la, li pral pale sou tip vwa w, e n ap bay tip vwa w, e n ap bay rejis ki mache ansanm avèk yo. E pou koulè a la, n ap fè rekapitilasyon. Nou te pale de pòte, nou te pale de kle, kisa yon kle ye, e answit nou te pale de kle de sòl, kle de fa, e pou nou fini, nou pale de kategori vwa yo ansanm avèk rejis chak grenn vwa sa yo. E se tout sa nou te gen pou jodi a, nou di w mèsi e kontinye aprann, pa janm sispann, epi vin pi bon chak jou. Tchaw! Mèsi a ou menm ki sot pran tan w ki gade videyo sa, na wè ke mwen pat bay manti. Na wè kòman ke se pa yon videyo ki prepare nan yon ti kras tan, men li te pran tan. Nou di ankò mèsi a Mackenson Petit. E mwen ankouraje ou kapab ale sou chanèl Mackenson Petit, li rele Mackenson Share. Mackenson Share. E sou chanèl YouTube sa, w ap jwenn pi bèl bagay toujou, bagay ki gen rapò ansanm avèk pwodiksyon, tankou studio, kòman pou mikse, lòt bagay sa yo. Ou menm ki ta renmen kòmsi rantre nan kesyon pwodiksyon an, e ale ekri Mackenson Share e w ap ka abòne e rantre pou kapab pataje videyo li yo e aprann anpil bèl bagay. Mèsi paske nou t ap swiv nou e m ap di nou babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.